n al pwolonje Chandmas, epi pou n al parèt sou Lali, pou n antre chemen Dèdal, pou n al delivre yon mesaj devan ministè de la jistis, pou n al mande pou ki rezon yo kenbe prizonye politik yo nan prizon, poukisa yo kenbe Abelson Gwo Nèg nan prizon, e nou menm moun Kafou Fèy, nèg Dèlma, nan tout peyi a, nou mande liberasyon prizonye politik yo, nou mande liberasyon pou Abelson Gwo Nèg, nou mande liberasyon pou Bourgeois, nou mande liberasyon pou Anèl Belizaire, nou mande liberasyon pou Maxime, tout lòt nèg yo, nou di Ariel Henry, li pap ka kenbe prizonye politik yo nan prizon, paske toutotan ke nou pa jwenn liberasyon prizonye politik yo, nou pap kanpe nan wout, n ap kontinye manifeste pasifikman jiskaske nou jwenn liberasyon tout prizonye politik yo, patikilyèman Abelson Gwo Nèg, ki se frè nou, zantray nou, ki t ap goumen pou nou. Nou mande tout polisye ki gen ti kat la nan men nou, pa bliye Abelson Gwo Nèg, se pou nou l t ap goumen pou ti kat la. Nou gen ti kat la nan men nou, Abelson Gwo Nèg li menm li nan prizon. N ap mande tout sendikalis yo, sendika chofè yo, sendika trans, nan EDH, nan tout lòt sendika nan peyi a, Abelson Gwo Nèg se yon sendikalis li ye tou, pou nou pote kole nan mach la. Prizonye politik yo, liberasyon san kondisyon, politisyen yo, SPK 17 yo, nou mande nèg sa yo, se yo ki ta pèp la, e yo ki ta akonpanye pèp la, nou mande pou yo kòmanse rejwenn nou la a, pou vin kòmanse bay pèp la sekirite. Nou pa kwè nan gang, nou kwè nan bon polisye, nou kwè nan militan politik yo, tankou Babad, Anèl Belizaire, moun sa yo mande, gen Maxime Joseph, yo te arete, Bèlè, yo boule lakay li, lè l pote plent, DCPJ arete l. Maxime ke nou mande tout prizonye politik yo, Abelson Gwo Nèg, vye frè nou ki t ap goumen, ki te konnen Jean Denis, Ti Mekann, nou mande liberasyon tout nèg yo. Jodi a, Jacques Lafontant, w ap fè de seri bagay, w ap lage gang, tandiske moun ki t ap goumen anndan peyi a, ki pa t antre nan gang ak Jovenel, se yo arete. Nèg sa yo pa t dwe rete nan prizon. Si yo di gen akò politik, pa gen dwa gen prizonye politik anndan prizon ankò. Paske nèg sa yo sipoze jwenn liberasyon pou tout sa yo te pèdi pou yo dedomaje yo. Mèsi se pa. Mwen di sa n ap di a. Di sa n ap di a. Nan lari jiska mouri, nan lari lanmò 100 jou mouri, nan lari jiska mouri, nan lari ti lavi mouri, nan lari junior mouri, nan lari mouri, nan lari nan prizon, avèk Moïse, nan lari. Lapolis nan prizon! Vagabon yo lage! Prizonye politik.